Bonjou, bonswa tout moun, mwen byen kontan avèk nou jodi a pou yon sipè videyo kote ke nou pral konnen avèk mwen kijan pou nou retire rad nan yon foto yon moun voye ban nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a tout sipè abòne m yo ki toujou pataje, gade videyo yo jiska lafen. Gran mèsi pou nou tout e kontinye pataje videyo yo pou tout moun kapab konnen yo. Mande w pou rilaks ou pandan w ap bwè yon ti dlo, m ap pran kèlke segonn m ap tounen aprè poz la. Mwen retounen aprè poz la, pou fè sa, ou prale sou Play Store nan telefòn ou an, lè w rive sou Play Store, w ap tape ba de rechèch la, epi w ap make Remove. Lè w fini, w ap enstale li, kòm mwen, mwen enstale l deja, yo ban m posiblite pou m ouvri l. M ap ouvri l. Lè w fini, klike men w la pou m al pran yon foto pou m kapab moutre nou. M ap chwazi foto sa. Lè w fini, w ap klike men w la sou ti siy penso sa. Epi, w ap pase men w kote ou vle wè a. M ap pase men m la pou m kapab moutre nou. Nou konnen gen kèk kote m p ap ka moutre nou pou YouTube pa pran sanksyon kont mwen. Pou fini, m ap retire yon ti pati nan anlè a tou pou m kapab moutre nou. Lè w fini, w ap peze anlè a la pou sovgade, epi w ap fè wi. Epi foto a gentan anrejistre nan galeri telefòn ou an. Se sa m te pote pou ou jodi a. Like videyo a si w te renmen l, pataje e kòmante, e rete okouran de tout dènye videyo n ap poste yo pandan w ap abòne a chanèl la kounya la. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen, a tou de swit pou yon nouvèl videyo.